Deja mwen di yon gwo bonswa a tout zanmi m yo ki konekte ansanm avè m. Epi tou ou menm tou ki poko abòne avè m, chèche abòne avè m. Kouri, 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 kouri. Se nou m ap tann pou nou abòne ansanm avè m. Sa k poko abòne tou, ou kapab chèche m tou sou YouTube a, ou konprann? Ou kapab eseye chèche l tou pou w kapab abòne. Si w poko abòne, chèche fè sa. Mèsi dèske ou pral abòne. Ebyen, videyo sa m vin ansanm avèk li la, se yon bagay ki pase. Sa vle di ke gen de reyalite yon moun w ap viv, sa vin eksprime w anpil pou fè de bagay. Pa rapò ke lè yon moun pa genyen nan men, ki jan w pran imilyasyon. Lè w pa genyen, ou pran anpil imilyasyon zanmi. Se bagay ke m viv deja. Lè w pa genyen, pa gen bagay ki fè moun pa respekte w konsa. Lè w pa genyen. E sa k fè tou, men nan lavi, fò w toujou bat pou gon bagay w ap fè. Paske lè w p ap fè anyen, pa gen moun ki bezwen w. Pa gen moun ki bezwen w. Lè w p ap fè anyen, pa gen moun ki bezwen w. Yo regade w tankou se yon pil fatra. Yo gade w mal tankou se yon pil aa. Paske w pa gen nan men w. Men lè w vin genyen nan men w, yo vin trete w byen. Konprann? Yo vin trete w byen. Yo vin respekte w lè w gon bagay w ap fè. Men lè w pa gen anyen w ap fè, pa gen moun ki ba w valè. Bon kòman lòm fè ye konsa? Lè w pa genyen yo pa ba w valè. Men lè w vin genyen, yo vin trete w tankou se yon ti bebe ki fenk fèt. Konn lè ti bebe a fenk fèt, tout moun kontan wè l. Ebyen e konsa. Ebyen sa k fè sa se paske w gon bagay. Ebyen e sa k fè tou, nan lavi, fò w toujou bat pou gon bagay w ap fè. Toujou bat pou yon aktivite kanmenm. Ebyen se aktivite sa ke w ap fè a ki pral fè yo bezwen w. Se yo k pral chèche w. Yo k pral chèche w. Lè w ap fè yon bagay, men lè w p ap fè anyen, pa gen moun ki bezwen w. Toujou bat pou fè yon bagay anvan li kapab ba w enpòtans. E konsa lòm ye. Men ni yo pa imajine Bondye pa t kreye moun ansanm avèk lajan. Tout moun ou wè ki vin genyen jodi a, ki gen milyon, ki gen bèl kay y ap viv, moun sa yo pa t genyen. Moun sa yo, se mizè yo pase. E dèfwa tou, yo ka gen opòtinite a bò kot paran an. Yo ka gen opòtinite a bò kot paran an, epi, bon, epi paran an genyen, li ba moun nan yon bourad, ou konprann, pou moun nan kapab avanse. Men si paran an pa genyen, se pou ou k pral redi kounye a. Paske dèfwa konn fèt nan ras bò, dèfwa ou konn jwenn bò kot manman gen pa genyen epi bò kot papa genyen, konsa tou ka jwenn bò kot papa pa genyen, bò kot manman genyen. Epi lavi se konsa lavi ye. Lè w pa fè anyen, pa gen moun ki bezwen w. Lè w pa fè anyen, pa gen moun ki bezwen w. Kisa w pral fè ansanm ak ou pa fè anyen epi yo pral bezwen w? Men si w bezwen fè yon bagay pou w regle, chache fè yon bagay yo bezwen w. E yo konn ap pral di, a ret ansanm avè m, rete bò kote m, tout sa paske w ap fè. Men lè w pa fè, pa gen, yo pa bezwen moun sa, yo pa bezwen moun sa, paske w pa fè. Men lè w ap fè bagay, yo bezwen w. Se pou w chèche fè bagay, ou konprann, fè bagay pou yo toujou bezwen w. Ou konprann sa m vle di w la? One love. Epi tou, pa bliye tou, zanmi, ede m avanse ansanm avèk chanèl mwen an, epi sa k potko abòne.